Ronaldo brezilyen an, misye fè yon gwo deklarasyon apwopo de Kylian Mbappé. Kote e Ronaldo li menm li sètifye ke Kylian Mbappé meyè ke Messi. Apwopo de sa, misye di, jan l pale de Mbappé, franchman nou kapab wè, franchman Messi pa la menm. Kisa k pase menm? Bon, pou pale de foutbòl, avan tou, fòk konn sa k rele foutbòl, fòk wè pou ka pale de foutbòl. Ebyen, nou konnen Ronaldo se sa misye fè nan listwa foutbòl. Mwen kwè Ronaldo gen apeprè 2 oubyen 3 balon dò, si m pa twonpe m. Ebyen, Ronaldo li menm, li di ke Mbappé se yon nèg ou pa ka kanpe. Se yon nèg ki inaretab. Sa vle di se yon nèg ki gen yon vitès inik. Sa vle di, nan aktyèlman la, se misye ki gen vitès la, pa gen moun ki ka kanpe misye, pa gen moun ki ka, kòman dirèj, bloke misye. Ebyen, misye ale pi lwen nan deklarasyon, li fè konnen ke misye li trè fantastik, misye gen kapasite, misye gen estrateji pou l kontwole advèsè li a, misye gen tout sa yon jwè ta sipoze genyen. Bon, misye gen yon bagay anplis ki se vitès sa, misye mansyone l anpil. Ebyen, misye fè konnen ke se Kylian Mbappé ki ta sipoze nome kòm meyè jwè mondyal la. So, franchman, ebyen, lè nou gade, nou wè se Lionel Messi yo bay meyè jwè koup di mond lan. Ebyen, sa misye di a, franchman, tout moun wè l. Petèt yo ba Messi meyè jwè mondyal la, se akoz paske li chanpyon. Men, daprè sa Ronaldo fè konnen, Ronaldo brezilyen an, misye fè konnen ke Kylian Mbappé, misye te trè bon depi nan kòmansman mondyal la jiska finisman. Misye demontre w ki se yon wa misye ye, misye demontre w li kapab bat ou, li sèl li menm kapab bat yon ekip. So, se konsa bagay yo ye. Men, se Messi ki pran tout bagay yo. Èske se paske se Messi ki chanpyon koup di mond lan, se paske se Messi ki leve twofe a, ki fè ke yo ba se Messi ki pran meyè jwè mondyal la? Ebyen, Ronaldo brezilyen li menm, pou li menm se Mbappé ki meyè ke Messi. Paske Mbappé li menm li gen kalite ke Messi pa genyen. Men, èske nou ka konpare Messi a laj sa a? Paske Mbappé li menm li gen 24 an, Messi 35 an. Èske nou ka konpare nèg yo? Nan laj sa a, lè Messi te nan laj sa a, franchman, an nou serye, Messi pa te rapid menm jan sa avèk Mbappé. So, sa vle di Mbappé li menm, li gen kalite ke Lionel Messi pa genyen. Men, aktyèlman la, y ap toujou di se Lionel Messi ki pi meyè, ki pi sesi, paske li gen yon pakèt balon dò, li chanpyon, li pran tout bagay, se sa yo pral di. Men, Kylian Mbappé, li menm, li gen pou l depase tout moun. Misye gen pou l depase anpil moun nan seri de bagay. Li ka pa depase Messi nan kesyon de balon dò, paske nan laj Kylian Mbappé, Messi te gentan sou 2 oubyen 3 balon dò. So, li ka pa depase Messi nan balon dò, men li ka depase Messi nan yon pakèt bagay ki gen pou vini, paske misye trè jèn. Misye trè jèn, misye gen anpil posibilite devan l pou l depase tout sa k te la yo. Antouka, se konsa Ronaldo li menm li pale de Kylian Mbappé. Li klase misye kòm meyè jwè aktyèlman nan mond lan.